yo, kijan nou ye? Jodi a mwen deside fè yon gato. Men gato sa ke mwen pral fè a, se pap tradisyonèl gato ke nou konnen ase souvan nou konn fè avèk farin frans sèlman. Se yon gato ki yon jan diferan ke nou pa abitye ansanm avèk li Ayiti. Ok? Men yon moun te deja fè m kado yon moso nan, ban m yon moso gato alò. Epi li di m konsa, lè m goute gato a, m wè gato a trè bon, m renmen gato a, epi m di konsa, se trè bon. Epi li di m konsa, wi, gato sa se gato farin mayi. M di, gato farin mayi se vre, yo fè gato avèk farin mayi tou? Li di m wi, gato farin mayi. Men pa kont, ak farin mayi a pa vle di ke se sèl farin mayi ki ladan l. Li gen yon melanj de farin frans ladan l tou, se yon fason pou w kapab ede. Ou konnen farin mayi a se yon bagay ki un peu grennen, pou kapab rann gato a kole mòl nan jan nou konnen yon gato dwe ye, ok. Epi l di m konsa, si w ta renmen fè l, m ka pase w resèt la wi, ou menm pou tante fè l lakay ou. Men, m pa t konn fè deja pou byen di w, m pa t konn fè deja. Epi li pase m resèt la, vrèman vre, mwen asiste l. Epi mwen tèlman renmen gato a, m di bon se pou m fè pou lakay mwen tou. Efektivman, premye fwa m fè l, li pa t soti pafè. E okontrè, li te manke boule. Men, gou a te trè bon. Kounye la menm m di, oh, fò m refè l ankò paske se konsa kòmansman toujou difisil. Premye pati toutan bay ti pwoblèm. Sa pa di pou otan ke si premye pati a m fè erè, ke tout tan yo, tout moman yo, m ap toutan fè erè ladan li. M ap retante ankò afin ke, paske non sèlman mwen renmen li, epi lè m fè l malgre m te fè ti erè ladan li, m remake mesye yo te renmen l tou. Kounye a la menm depi lò, m kwè sa pral fè, m pa ka menm di sa pral fè yon twazyèm fwa la ke m pral tante fè l. Men se twazyèm fwa m di m ap fè l pou m poste l nan chanèl mwen an. E wi, sa vin monte nan tèt mwen, m di, wi, l ap trè bon paske anpil fwa, lakay se sèlman bolo farin, se gato farin frans sèlman m itilize. Epi poutan, gato sa li trè bon, li trè trè bon paske nou konnen farin mayi a se yon bagay ki rich an fè. E farin mayi se yon bagay ki gen anpil vitamin ladan l, li gen anpil fè ladan l, li gen anpil asid folik ladan l. Sitou se yon bagay yo rekòmande anpil avèk fanm ki gwo vant yo. E ki vin fè la, non sèlman mwen renmen l paske sitou farin frans la se pa yon bagay ke mwen vle konsome, konsome, konsome konsa. Se yon bagay ke mwen konsome o ralanti. Se sa k pèmèt ke mwen menm m di bolo sa, gato sa se yon gato m ap kenbe, m ap kenbe pou lakay mwen. E tan ke m ap achte yon gato, eskize m, m ap pede di bolo, bolo, bolo. E m ap achte yon gato nòmal, wi, men sa pou lakay mwen an, m ap itilize plis sa ladan li, paske farin mayi a se yon bagay ke mwen vle mete nan resèt nan lakay mwen. Mwen vle itilize anpil, anpil, anpil nan resèt lakay mwen, olye ke mwen itilize plis farin frans lan. Ok, pou m kòmanse, kisa mwen bezwen? Se yon gato li rele 5 tas. 5 tas sa se kisa li ye? Se 5 tas egal 5 tas, ki se 5 engredyan ke m pral itilize yo, men se 5 tas tout egal, youn pa plis ke lòt nan kantite engredyan ke m pral itilize. Premyeman, jan nou kapab remake, m tou mezire yo la, m tou fè mezi. Sa, se mezirèt la. Ok? Sa vle di l tou ban m mezi sa ke mwen ap bezwen an. Se avèk li mwen itilize, m fin mezire tout sa yo, epi m mete yo. Mwen menm mete yo nan ti resipyan yo, li menm, sa se lèt la. M tou kite l ladan l, m pa mete l nan, m pa bezwen vide l nan resipyan. Kisa li? Premyeman, jan nou kapab remake, sa se farin mayi a. Mwen genyen farin frans. Mwen genyen yon tas sik. Mwen genyen, pou byen di, sèlman lwil la. M pa fin mete yon tas lwil, mwen mete twa ka tas. Sa li mwen ralanti sou li, li menm. Sa se mwen menm. Epi, yon tas lèt. Kòm nou konnen deja, gen bagay se de, se jan si nou ta kapab di se magi yo ye pa ka pa la. Pa egzanp, depi w ap fè gato nou konnen gen bagay ki pa ka pa la. Se kisa li ye? Ou pa ka di w ap fè gato pou pa gen ze. Mwen mete 3 ze. Mwen tou, se yon fason pou m kapab senplifye sa m ap fè a, mwen tou ranje tout afè m, epi pou m al fè sa mwen gen pou m fè a. Mwen mete 3 ze. Pa gen moun ka pral di m ke l pral fè gato pou l pa gen ze, paske ze a se gato a menm. Ou pa ka pa genyen l. Sinon gato la p ap gen bèl koulè, li p ap lejè, anfen, ou pa ka pa gen ze, tout moun konn sa. Aprè sa, kisa li ankò lòt bagay? Sa se poud elevasyon. Gen moun ki mete yon kiyè a soup, mwen menm mwen p ap itilize yon kiyè a soup nan pa m nan, kòm se pa bagay pou m vann, se bagay pou lakay mwen, m ap mete yon ti kiyè a kafe. Ok, premyèman pou nou kòmanse, kisa nou pral fè? Epi gato sa li tèlman senp, sa ke m pi renmen ladan l lan, m pa ka pa di nou sa, sa m pi renmen nan gato sa, se yon gato ki tèlman senp, ou pa pral bezwen batez pou bat gato sa, ni ou pa pral nan bezwen fòse ponyèt ou pou fè l. Nan kisa? Devine nan kisa ke m pral fè gato a? M pral fè gato a, m pral montre nou. Mwen bezwen blendè. Kisa m pral fè avèk blendè sa si nou konnen? M pa gen. M pa pral nan bezwen fòse ponyèt m ap ni itilize batèz. Se trè fasil. Non sèlman se yon gato ki fèt fasil, preparasyon an fèt fasil, sèlman sa k pran ti tan ladan l se sèlman pou l kuit la. Men aprè sa, aprè kuison an, preparasyon l se trè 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 fasil. Se sèlman mwen pral melanje tout engredyan m yo ansanm nan blendè a epi m pase blendè mwen bat yo epi sa w tande a gato. Se sèlman m mete l nan fòm, jan nou kapab remake la, mwen tou gen fòm mwen ansanm avèk mwen la. Aprè kisa m pral fè? Avan ke m kòmanse fè melanj lan, tèlman se yon bagay ki fasil pou m fè melanj yo, mwen pral grese plato m dabò. Avan m kòmanse, premye sa m ap fè, m pral grese plato m. Bon, kote mwen genyen ti pensèl sa, se pou m kapab, m pral vide yon ti lwil ladan l. Mwen genyen yon ti rezèv farin, mwen kite pou sa. Epi sa a se fòm kote ke mwen pral mete gato a. Men, se yon bagay ki fèt pou sa menm, pou m gade gato lè gato a fini, m ap sèlman retire l nan fòm nan, vide l, mwen degrese l. Èske nou wè? An nou al swiv ansanm avèk mwen. Se gato ki fèt pi fasil nan lemonn. Sa vle di, ou pa bezwen konplikasyon. Ou pa bezwen gen batez. Depi w gen yon vye blendè, w ap kapab fè gato sa. Se poutèt sa fè, non sèlman mwen renmen l poutèt sa, e ou menm tou, m espere ke ou pral renmen l. Paske li pa bay travay, li fasil pou prepare, li, anfen, se trap de. Pou nou kòmanse jan m di nou an, kisa m pral fè? Mwen pral grese plato. Pou m grese plato a, men sa m pral fè. M ap pran lwil mwen, m ouvri l, m vide yon ti kal. E pa yon chay lwil non. Lè m fin vide ti lwil la nan plato a, kisa m pral fè? M ap pran pensèl sa pou mwen gaye l nan kò plato a. Mwen fè l anvan poukisa? Mwen di nou sa deja. Se trè fasil fè melanj yo. Paske depi w tande ou te pase blendè a, sa w tande a, pat la gentan prè. M pa konnen pat oubyen mas sa l ye a, oubyen bonbon jan yo konn di l Ayiti a, gentan prè, se sèlman leve l, mete l nan fou. A kondisyon ke tan ke yo bay pou resèt la bon li menm, se 40 minit. Men gen yon bagay a konsidere, gen yon fè a konsidere. 40 minit lan, chak fou gen potansyalite pa yo. Ok, chak fou gen potansyalite pa yo. Gen fou gen dwa pran pi piti ke 40 minit, konsa gen fou gen dwa pran plis ke 40 minit. Sèl bagay ou dwe ap siveye de tanzantan kòman gato w la ye, se yon fason pou li pa pran twòp koulè, ou di mwens. pou l pa rete san koulè. A lèd de sa, se sa m ap di w la wi. Ou gen dwa al gade aprè 40 minit, ou pral wè koulè a pa fin oke. La, ou pral presize kite l yon ti tan toujou. Lè sa a, ou pral oblije kite l pou yon ti tan anplis. Konsa tou, gen yon fwi ou gen dwa gen tèlman gen potansyalite, ou mete li, li pran 30 minit sèlman, epi li bon. Sa ki vin fè la, nonb de tan yo varye. Sa vle di, mwen menm pa m nan, se 40 minit. Konsa tou, li ka pran 45 minit. Ok? Ok, kounye a mwen fin gaye lwil la anndan fòm nan. Kisa m pral fè kounye a? M pral lage yon ti farin anndan li, kounye a m pral gaye ti farin nan nan tout kò l. Wi m fè erè. Ok, kounye a mwen fin gaye farin nan nan tout kò li. Konn sa m pral fè la? M pral limen fou m nan pou m mete l cho. Ok, mwen sot limen, non sèlman m sot prepare fòm nan, mwen sot prepare fòm nan. Kounye a mwen limen fou a. Kisa m pral fè la pou le moman? Mwen limen l a 230. Men lòske mwen prè pou m al mete gato a nan fou, mwen pral diminye nan volim nan. Sitou m ap etenn pati anlè a pou m kite pati anba a limen sèlman. Aprè nan mitan 40 minit lan, dizon nan 20, 25 minit, kounye a m pral limen pati anlè a. Li kapab 30 minit tou, m pral limen pati anlè a, men fò m byen asire m ke anba a gentan byen kuit, paske anlè a pran koulè pi rapid ke anba a kuit. Si m kite anlè a tou limen ansanm, sètadi anlè a pral pran koulè san ke anba a pa gentan kuit. Sa vle di m ap kite l limen anba sèlman, epi de anba sèlman, aprè 30 minit, mwen pral limen anlè a tou pou l kapab pran koulè anlè osi. Dakò? Nou pral pati. Premyeman, kisa m pral fè? Premye bagay ke m pral mete nan blendè a, se ze. Premye sa m pral mete, se pati ki likid yo. M pral mete ze. Aprè m fin mete ze, sa se lwil. Aprè lwil la, mwen pral mete lèt. Aprè lèt, mete sik la. Aprè m fin mete sik la, kounye a m pral mete farin nan. Kounye la mwen gentan fin melanje tout sa m te gen pou m melanje yo. Kounye a mwen pral pase blendè a. Premyeman m ap pase l pou m kòmanse bat li dabò avan ke mwen mete poud elevasyon an. Lè ke sou dezyèm bat la, m pral mete poud elevasyon an. Ok, kòm mwen gentan fin melanje tout sa m te gen pou melanje yo, kounye a mwen pral bat gato. Jan nou kapab remake l la, mwen gentan fin melanje tout engredyan yo, kounye a kisa m rete pou m fè, mwen pral pase blenndè. Gade pou mwen. Ala bèl. Kounye la, konsa m pral fè la, mwen pral mete poud elevasyon. Jan m te di nou, m pa mete anpil, paske se bagay pou lakay mwen, se pa bagay pou lari. M ap mete yon ti bagay tou, tou, tou jis. Yon ti jan. Konsa fè mwen delye l nan pat la. Se pou l pa fè boul, pou l pa rete yon sèl kote. Avan ke m bat li, m oblije bat li. Bat li yon ti. Delye l ladan li anvan. Kounye la, m pral fè final la. Li gentan bon. Kounye a m pral vide l nan fòm. Jan nou te konnen l deja fòm mwen te gentan tou prepare, wi. M pral vide l ladan. Waw, bagay sa tèlman bèl. Anfen. Bon, an reyalite, m pap ka kite tout sa gaspiye, m pral pase yon kiyè ladan li pou m kapab retire rès. Ok. Kounye a mwen fin vide li. Kounye a mwen gen yon bagay ke mwen pral mete ki se yon ti diplis. Diplis sa, se si w genyen. E si w pa genyen tou pou mete, ou gen dwa pa itilize l, ok? M byen di w wi, se yon ti diplis, oubyen yon ti diblis nan kreyòl la. E si w pa genyen tou, li pa egzijan, e ou pa gen yon egzijans tou pou mete l. Men kòm mwen genyen, mwen pral ogmante l. Li menm li pote yon lòt savè, li fè gato a vin pi bon toujou. Se kisa li ye? Se yon, kisa m ta rele? Èske se yon, se jele, jele gwayav. Men li menm, li pi di ke sa nou abitye achte nan bokal la. Li menm li fèt, li deja tou di kòmsi se yon bè Maryàn li ye. Ok, mwen pral pran li, mwen pral koupe li an peti mòso pou mwen lage l, li pral vin parèt tankou yon sòt de dekorasyon, men li bay yon trè bon savè nan gato a lè w ap manje. M gentan itilize yon pati ladan l deja nan premye gato m te fè deja. Sa li m pral itilize yon lòt pati ladan li. Ki anfèt ki trè bon. Men men pwòp wi mezanmi. Paske se avèk men pwòp m t ap fè tout sa m t ap fè. M pral retire. M pa itilize tout non. Yon pati. Kisa m fè? M pral rache li an ti mòso piti pou m espali, pou m gaye l anndan gato a anvan ke mwen mete l kuit. Li menm li pote yon diplis nan gou a. M pa yon bòs nan sa m ap fè a, men lè m tante, li bon. Jounen jodi a, ou pa sèlman bezwen al nan kou kwizin pou konn fè yon seri de bagay. Avèk entènèt la, ou ka aprann fè tout bagay. Depi moun nan te di w men kijan non bagay la rele sèlman, depi w enterese, ou ale ou fè rechèch, ou al defann tèt ou. Fou a gentan byen cho. Kisa m pral fè la? M pral diminye nan volim nan jan ke m te di nou an. Avan ke mwen mete gato a. Sinon l ap brile l anvan l kuit. Men sa, depi w wè moun lakay mwen pa wè l, yo mande m pou li. Ti diplis sa. Li fè m oblije. Mwen renmen depi m ap fè l, fòk li ladan. Trè bon, trè gou. Li bay yon lòt enpòtans a gato a. Cheri a renmen li anpil. Mwen toujou m achte yon gato. Li di m konsa, mwen sa w te fè a te pi bon wi. Li di men se pa menm bagay yo ye, sa m te fè a se te yon lòt bagay li te ye, pa menm bagay yo ye. Poutan, m vin konprann se paske l renmen l. Ok, m deja fini ajoute tout sa m ta gen pou m ajoute kounye a m sèlman rete pou m al mete l nan fou. Avan ke m mete l nan fou konnen sa gen sik ladan li, m pral rense men m pa gen menm kole kole. pase chemen an. A wi. M pral fè nou fè yon kout je, m pral retire kamera a, m fè yon ti zoom sou li pou nou kapab wè. Talè wè. Èske nou wè jan li ye? Aprè m fin mete ti diplis la, li parèt tankou yon sòt de dekorasyon. Kounyela, m pral leve l nan fou. Aprè, lè l fin pare, m ap vin pote montre nou kòman li soti e kòman rezilta a ye. Dakò? Pran kòm nan. W ap renmen. Trè bon. Bèl.